Sa fèt la se Dr. Droid, kliyan ki te achte pou 300 dola Bitcoin nan, tcheke l disponib sou wallet ou. Gon kliyan Ayiti ki achte pou 300 dola Bitcoin, so nou voye l pou li sou wallet li. Li peye pa MonCash. Ok, so pa bliye website la. Website la se mizikhaiti.tech/transfert.php. Ok, nou pral montre website la. Li trè fasil pou al sou li, n ap kite lyen an, mizikhaiti.tech/transfert.php. Donk nou vann pou 26 640, men li plis, nou poko update website la, li plis. M kwè li yon afè de 28 600. Ok, kounye a yon Bitcoin egal a 42 738 goud lan moman n ap pale la. Pou achte Bitcoin avèk MonCash li trè fasil, se antre enfòmasyon. Pa egzanp, n ap antre enfòmasyon, si moun nan rele, like, Ernst. Ya, ok, ou mete email ou, mete nimewo WhatsApp ou. Paske si gon pwoblèm se la n ap ekri ou, mete adrès Bitcoin ou. Nou konnen adrès Bitcoin toujou kòmanse pa 1, pa 3, ouswa pa B. Ok, so mete adrès Bitcoin ou, n ap mete yon fake adrès Bitcoin la. Mezanmi, pa al mete adrès Bitcoin sa sou sit web la, se yon fake adrès Bitcoin. Ou mete pou montan w ap achte, minimòm nan se 11 dola, maksimòm nan se kantite w vle a. Ou ka achte pou nenpòt 200 000 dola si w vle. Ou ka achte pou 2000 dola, pou 200 dola, sa w vle a. Ann mete 13 dola, ok, so, epi ou klike sou register info. Next page la, next page la ap di w 13 dola ap koute w 1630 goud, w ap voye 1630 goud ba 48 44 95 36, ki se non Levasseur Giovanni. Ok, so, e lè w fin voye kòb la, Digicel ap ba w TXN ID, yon mesaj ki gen 10 chif ladan l. Si w pa jwenn li, se pa pwoblèm. Digicel toujou voye l, men gen moun ki di yo pa wè l. Se pa pwoblèm, w ap mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, ok? Depi w mete 10 digit, 10 digit, 10 chif, ok? Li ka nenpòt, depi l rive sou 10, sit la ap pran l. Epi w klike sou konfime, w ap gen yon email, n ap voye yon email pou ou, epi w ap gen yon resi la. Ou ka screenshot li si w vle kòm prèv ke w te peye, oswa sa se yon resi, w ap jwenn li sou email ou tou. Li di w achte pou 1630 goud ki egal a 13 dola. Bitcoin address ou se sa w te bay la. Processing time nan se 30 minit a 24 è. Ou ka jwenn Bitcoin nan ant entèval 30 minit a 24 è. Ok, so ou ka jwenn li a 45 minit, ou ka jwenn li lan 2 zè, 3 zè, 4 è tan, 5 è tan, 6 è tan, jiska 24 è. Ok, WhatsApp nou se +1 443 585 09 70. Se pa 585, nou fè erè, nou pa chanje l nan sit lan, se 443 585 09 70, ok? So, e sa n te vle moutre w jodi a, n achte, gon kliyan Ayiti ki achte pou 300 dola Bitcoin, nou voye l pou li. Li te jwenn li trè rapid, li di mèsi bokou, epi n di l dak bagay sa yo. E nou pa moutre anpil, anpil konvèsasyon n te gen avè l, men nou te vle moutre w ke nou fè bagay yo pwòp, nou konvèse a moun yo sou WhatsApp, lè yo bezwen nou, yo toujou jwenn nou, ok, si gon bagay ki mal pase, yo ap toujou jwenn nou, ok. So, ou ka itilize website sa ki se mizikhaiti.tech/transfert.php pou achte Bitcoin avèk MonCash. Se te Dr. Droid, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.